Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Jodi a, gon ti lapli k ap tonbe, men m deside soti pou m kapab fè videyo sa pou nou. M konnen ke n ap andire yon sitiyasyon vrèman difisil, espesyalman an Ayiti. Men li pa vrèman fè diferans antre sitiyasyon ke moun Ayiti ap andire de moun aletranje. Yon fwa ke ou se Ayisyen, m panse ke nou tout la ap andire menm sitiyasyon. Wè, pwoblèm ki vin genyen se ke nou menm, antanke Ayisyen, nou vrèman gen kouraj. Konprann, nou gen anpil kouraj e lapli ap tonbe, m ap mete kepi m. Se ke nou gen anpil kouraj pou nou sipòte. E m vrèman, m ba nou anpil, m ba nou anpil, anpil kredi pou sa. Men sa ke m vle pale de jodi a, se ke nou tout konnen ki sa k pase deja. Ok? Donk, an Ayiti, sitiyasyon an vrèman grav. Ok? Se pa jis yon sèl avènman ki rive epi tout bagay vin pi mal. Bagay yo te deja pi mal. Ok? Donk, de jou an jou, bagay yo ap vin pi mal. Men youn nan pi gwo pwoblèm se ke rezon ki fè m ap fè videyo sa jodi a menm, se ke nou tout kwè nan yon, nou gon fason nou kwè nan yon bagay ki pa reyèl. Ok, m pral di nou kisa. Donk, nou kwè twòp nan gouvènman. Ok, e sa pa jis yon pwoblèm an Ayiti sèlman. Ok, sa patou atravè lemonn. Moun twò kwè nan gouvènman. Ok, nou pa konprann kisa gouvènman an ye. E nou bay tout konfyans nou, tout konfyans nou a yon gouvènman, pa vre? Sa se youn nan pi gwo pwoblèm. E nou panse ke nou bezwen yon gouvènman ki pou ban nou sekirite, ki pou ede nou, ki pou pwoteje nou, yon seri de bagay konsa. Donk sa se youn nan pi gwo pwoblèm. Men, dezyèm pwoblèm ki vin genyen se ke an Ayiti, jan ou wè pi gwo sitiyasyon, difikilte, mizè, anpil pwoblèm, se akoz ke nou pa reflechi pou tèt nou. Ok, m konnen gen anpil nan nou, nou fè anpil efò, nou etidye, nou vrèman entèlijan, gen nan nou ki vwayaje, ki ap travay, nou gen tout sa nou bezwen. Men gen nan nou tou, nou jis wè tèt nou. Ok, ou wè sa m di w la? Donk, nou jis wè tèt nou. Nou panse ke se jis tèt nou ki enpòtan. Nou pa vrèman wè lòt. Nou pa vrèman panse avè ide lòt. Lè w vin gen mantalite sa a, vre, ou vin vrèman met tèt ou nan yon sitiyasyon kote ke se tèt ou, tèt ou, pa vre? Kounye a, lè vin gon bagay, lè vin gon pwoblèm, se ke moun pa vrèman ka ede w vre. Paske ou te toujou wè tèt ou. Donk, pwoblèm ki vin genyen se ke lè nou chak, lè nou jwenn yon opòtinite nou vwayaje, n ale aletranje, nou pa vrèman panse avè Ayiti vre. Se sa m di w la, nou jis wè tèt nou, fanmi nou. Jis wè sa m di w la, jis fè kantite kòb nou kapab epi jis jwi vi nou, pa vre? Pwoblèm ki vin genyen se ke reyalite a se ke ou p ap janm ka moun ou sipoze ye a. Ou p ap janm ka moun ou vle ye a san w pa lakay ou. Ok? Ou p ap janm jwenn, m ta vle di, dinyite w. Se pa nan sans ou panse a m vle di sa. M vle di w nan sans de dinyite, nan sans de kontantman w ap chache san w pa lakay ou. Ou vle di m, Si tankou la, ou panse Ayisyen ki aletranje, ou panse yo kontan, ou panse kè yo kontan? Non. Bagay yo pa fasil. Men pwoblèm ki vin genyen se ke nou twò wè tèt nou sèlman. E sa sipoze chanje, paske si nou oblije, si pou nou kapab chanje sitiyasyon an Ayiti, nou sipoze kapab kòmanse wè, panse diferan. Epi retire gouvènman an nan dosye sa. Ok. Gouvènman, kisa gouvènman? Gouvènman se jis yon gwoup moun. Yo pa, kisa y ap regle? Wè sa m di w la? Jis retire bagay sa nan tèt ou. Se ou menm ki gouvènman. Kòmanse wè tèt ou antanke pwòp gouvènman tèt ou. Epi kòmanse gade wè, ok, si m ba w jodi a, m voye w nan yon gwoup 5 moun an Ayiti. Ok, se sèl nou ki rive an Ayiti. Kòman ke w ap viv? Kòman ke, si w bezwen kondwi yon machin, kòman w ap jwenn kòb pou w achte gaz? Ou vle kòmanse jwenn mwayen, ale nan bwa, chache sa w kapab, ou kreye mwayen ekonomik pou jwenn kòb pou pwodui gaz. E konsa w jwenn gaz. Donk, pwoblèm ki vin genyen se ke lè nou konte twòp sou gouvènman an, nou bay gouvènman an kenbe tout sa nou genyen. Epi lè yo vle, yo pran kòb nan bank nasyonal, e yo jis enfle, e yo jis mete enflasyon sou nou, nenpòt lè yo vle. Epi sa vin fè ke nou pa janm ka reyalize anyen. Pi gwo pwoblèm Ayiti se enflasyon. Se nimewo premye pwoblèm an Ayiti. Mwen tande moun ap di, oh, ensekirite, koripsyon, koripsyon an, se li koz enflasyon an. Ok? Donk, men pwoblèm nan se enflasyon. Moun pa ka manje, enflasyon. Ok? Donk, se sa k fè m renmen pale de Bitcoin. E nan ide sa, se sa k fè m vle di w ke nou panse twòp de tèt nou. Nou wè twòp sèlman tèt nou. Nou panse ke si nou wè tèt nou, tèt nou, nou ka reyisi. Ou p ap janm ka reyisi vre. Ou p ap janm ka atenn nivo de siksè ke ou ta vle si ke se tèt ou sèlman ou wè. Konbyen moun ki nan mond lan ou wè ki vrèman reyisi avèk yon nivo ekselan ki sèlman wè tèt yo? Non, se paske yo vle chanje yon bagay, yo vle chanje vi moun, yo vle improve, yo vle fè yon enpwouvman nan sosyete a, yo vle chanje yon seri de fason ke nou fonksyone, yo pou pi bon. Se sa k fè yo rive nan yon nivo, jwenn yon nivo de siksè, paske yo vle ede moun. Men nou twò wè tèt nou sèlman, sa vin fè ke nou pa vrèman ka avanse. Nou panse ke si yon moun reyisi, se kòmsi moun nan, se nou k pou ta reyisi. Ou wè sa m di w la? Men se pa fòt nou, paske sistèm edikasyon an, se konsa li fè nou. Li fè nou, oh, se pou, ou wè sa m di w la, yo fòs entèl premye, dezyèm, epi si w pa pase, yo kale w, ou wè sa m di w la? Li vin fè w ba w mantalite, se ke si tankou w pa reyisi, lòt la reyisi, sa vle di w kreten. E pa vre. Se okontrè, okontrè, nou tout ka reyisi ansanm. Ou wè sa m di w la, donk, sa ke m vle w pran de videyo sa, se ke, keswa sa w tande an Ayiti, keswa w ap viv an Ayiti ou aletranje, jis wè kòman ke ou ka jis jwenn endepandans pou tèt ou, antanke endividi, antanke endividi. Kòman ke ou ka bay tèt ou libète de tout fòs eksteryè, fòs an tèm de gouvènman, fòs an tèm de travay, fòs, kèlkeswa an tèm de ekonomi, kèlkeswa fòs la, jis wè kòman ke ou ka bay tèt ou endepandans. E si nou chak fè sa, nou tout ap vin jwenn libète, souvrènte endividyèl. Ok? E se sa ki vrèman objektif final la. Se ke kòman ke ou kapab jwenn yon libète de tout moun k ap pale nan radyo, tout moun k ap pale de nouvèl, kòman ke ou ka jis fèmen radyo, ou pa bezwen kyè de kisa yon moun ap di. Ok? Jis wè kòman ke ou ka fè sa pou tèt ou. Ou fè sa pou tèt ou, edike lòt de Bitcoin. Mwen, m pale de Bitcoin, se paske li separe kòb de gouvènman. Li separe lajan de bank santral. Ok? Pi gwo krim ki fèt atravè lemond, se akoz de bank santral yo. Ok? W ap di, well, kòman fè yo di sa? Well, li pa, ou wè sa m di la, li pa fèt devan je, tankou konsa, men lè w di m ou gon popilasyon k ap viv, 90% de moun pa gen yon kont bank, epi lòt 10% an ap pran, ou wè sa m di w la, y ap bat pou yo jwenn, bat pou yo jwenn ti vi yo. Epi lòt 90% jis pa ka avanse nan vi yo. Yo fè tout vi yo travay. Lè yo pa menm ka manje, yo pa ka voye pitit yo lekòl. Lè w pa gen yon kont bank, sa vle di, se kòmsi ou manje, men toutotan w ap manje, w ap manje, ou pa janm rasazye. Se sa sa vle di. Se ke w ap manje, w ap manje, ou pa janm rasazye. Ou toujou bezwen manje. Se sa sa vle di. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm. Donk, ou pa ka pran kredi. Ok? Kòman ou vle fè yon biznis pou gen, pou vrèman pwofite de li? Ok? Donk, m vle jis kenbe sa kout. Se ke jis, sa ke ou vle met nan tèt ou, se ke gouvènman pa ka ede nou. E se sa k fè, sa se yon vrèman, yon kote ki vrèman enpòtan pou chak Ayisyen, sitou pou moman sa, se ke se yon moman pou wè kòman ke ou ka jwenn gouvènans pou tèt ou. Kòman ke ou ka jwenn souvrènte pou tèt ou. Ou wè sa m di w la? Jan m di w la, yo voye w an Ayiti nan gwoup 5 moun. Kòman èske ou kapab, kòman w ap fè viv? Kòman w ap jwenn resous pou viv? Jis panse nan sans sa. Pa panse gouvènman pral ede w. Pa panse gouvènman pral vin sove w. Si w kapab, paske ou pa ka retire kò w fizikman an Ayiti, men ou ka retire kapasite entèlektyèl ou de peyi a. Bitcoin ba ou opòtinite sa. Ok? Donk, se sa k fè mwen pale de li. Donk, m pa gen okenn enterè m jis chita ap fè videyo de. Ou wè sa m di w la? Kreyòl mwen vrèman lou. Donk, m pa vrèman, ou wè sa m di w la? Donk, kòman, m pa vrèman gen enterè. Men, se ke m pa wè tèt mwen sèlman. M wè, m panse ke si pou m reyisi, si pou pitit mwen reyisi, fò ke peyi Ayiti reyisi tou. M p ap janm ka rive nan nivo de siksè san ke Ayiti pa reyisi. Donk, se sa k fè m ap ede, jis, m ap bat pou m fè sa m kapab. M wè kòman ke nou menm, antanke endividyèl, retire tèt nou nan sa. Pa bliye, gouvènman p ap janm retire w nan pwoblèm kote w ye. M fè pifò vi m ap viv an Ayiti, ok? Donk, m ka di w reyalite. Donk, sa vle di, m pa t gentan fèt nan epòk, m pa kwè m te gentan fèt nan epòk Divalye. Petèt m te ka eksperimante yon ti kal nan dènye ane diktati yo. Apre sa, m te vin, apre te gen lòt prezidan, lòt prezidan. Donk, chak prezidan ki vini, chak gouvènman ki vini, yo p ap janm kapab ede w. Yo pa gen pouvwa sa. Se ou menm ki pou ede tèt ou. Ok? Panse diferan. Kote ou jwenn enfòmasyon? Èske se regle kote sous enfòmasyon ou soti? Jis pa twò fokis sou tèt ou. Ok? Epi, gade wè, si w pa ka retire tèt ou fizikman, retire kapasite entèlektyèl ou. Ok? Sa sa vle di? Epi an Ayiti, wè, nou panse fini lekòl, ale a inivèsite, epi jis jwenn yon diplòm ou bagay konsa, se sa k pral fè nou reyisi nan vi nou. Defwa m wè, m tande, m wè, m ri, m ri. Paske pwoblèm ki vin genyen se ke, wi, se vre, edikasyon enpòtan nan vi a. Men pa bliye, pifò nan lekòl sa yo, se jis vòlè y ap vòlè lajan moun. Pou granmesi, wè sa m di w la? Donk konbyen, 90 pousan nan etidyan sa yo pa janm jwenn travay vre. Ok? So, kisa ou vle di m? Ou vle di m, ou wete tout bagay sa ou met nan tèt ou. Ok? On pakèt moun vin devan w, yo vin di w on pakèt bagay. Yo pa menm konnen sa y ap di a. Epi kounye a la, ou fini ou pa jwenn travay. Kounye a yo vòlè tout lajan ou genyen. Ok? E ou pa jwenn travay. Sa sa vle di? Ok? Nou pè di bagay yo. Nou pè di, nou pè pou nou di verite a. Ok? Donk, e pa pou m di, e pa pou di w m ap vin di w verite. E pa sa, e pa pwen an se ke ou jis wè reyalite a. Nou konnen verite a, nou p ap di. Donk, reyalite a se ke ou ka jwenn pwofesè, like, pi bon pwofesè an matematik oswa an syans an liy sou YouTube. Ou ka chita avè l, l ap eksplike w, l ap ba w kou. Pi bon pwofesè a nan mond lan. Donk, poukisa w oblije depanse tout kòb sa yo nan lekòl? Kòmanse panse pou tèt ou, kòmanse panse diferan, kòmanse panse wè bagay yo diferan. Ou wè sa m di w la? Donk, pa chita jis twò distraksyon sou medya sosyo, jan yo rele la. Jis wè bagay yo diferan. Se sa k ap ba w siksè nan vi a. Donk, sitou pou nou menm jèn k ap vini, jis kòmanse wè bagay yo diferan. Donk, mond lan ap chanje. Donk, ti bagay gouvènman, ti bagay voye wòch, bagay sa yo, retire sa nan tèt ou. Paske pwoblèm ki vin gen se ke le plis nou panse gouvènman kapab fè yon bagay, se le plis moun k ap vin kraze bagay ki panse gouvènman, se fòt gouvènman ki fè y ap soufri. Ou wè sa m di w la, jis retire bagay sa nan tèt nou. Jis fè ti bagay, ou wè sa m di w la, jenerasyon pase anwo, bagay sa yo, retire yo. Jis panse diferan. Ou wè sa m di w la, m konnen gen anpil, m konnen chanjman an vrèman pran tan, men bagay yo ap chanje, ok? Jis panse diferan, epi edike yonn lòt, ede yonn lòt. Pa jis wè tèt ou. Si w reyisi, pa jis wè tèt ou. Gade kòman ou ka ede yonn lòt, ok? M pa di w mouri pou lapatri, men jis gade pou wè kòman ou kapab edike yonn lòt. Epi se konsa n ap ka avanse. M ale, donk se te NC. M swete ke nou enjoy videyo sa. Mèsi.